Mwen pral separate. E, chak elèv ap vin pase devan pou yo vin reponn. Pou yo vin reponn tout kesyon m ap poze yo. Chak elèv ap vin pase devan. E, Polo, avanse. Polo, di m non, èske ou ka di m ki kaskad ki pi wo nan mond lan e ki peyi li ye? Pou m repran pou ou, ki kaskad ki pi wo nan mond lan e nan ki peyi li ye? Kaskad ki pi wo nan mond lan, mèt la, se Salto Ángel, li nan peyi Venezuela. Salto Ángel, li nan peyi Venezuela. Bravo, Polo, bravo, n ap vanse pou pi devan. E, di m non, nan ki kontinan Kanada ye? M repran pou ou ankò. Di m non, nan ki kontinan Kanada ye? Kanada se nan Amerik di Nò li ye wi, mèt la. Nan Amerik di Nò. Waw! Waw! Ok, Polo, m santi ou kòmanse kalifye. E di m non, ki kapital Kiba? E, ki kapital Kiba? Kapital Kiba se La Avàn wi, mèt la. La Avàn se kapital Kiba. E, di m non, èske ou ka di m ki non lanmè ki bò Ayiti a? Non lanmè ki bò Ayiti a? Lanmè ki bò Ayiti a se lanmè Karayib wi, mèt la. Lanmè Karayib. Ok, jiskaprezan w ap byen mache, w ap byen pati. E di m non, èske ou ka di m kòman premye esklav yo te rive ann Ayiti? Bon, di m non, èske ou ka di m kòman premye esklav yo te rive ann Ayiti? Yo te pote yo sou bato depi Lafrik, mèt la. Yo te pote yo sou bato depi Lafrik. E, mwen wè ou pare pou egzamen an wi, Polo, mwen wè ou pare pou egzamen an. Mwen wè ou pare pou egzamen an, ou mèt al chita. Cheri, di m non, ou ka ralanti yon ti kras? E poukisa bebe ou di si m ka ralanti yon ti kras la? Paske chak fwa ou kondi vit, kè m bat plis pase motè a cheri. Se poutèt sa m di si w ka ralanti yon ti kras la wi. Yo Dave man, èske w konnen m achte yon telefòn ki pa janm fè erè nan vi l man? Wi, si li pa janm fè erè, di m non, kisa l fè espesyalman? Di m non, kisa l fè espesyalman, ke paske ou di m li pa janm fè erè. Oh man, chak fwa mwen rele yon moun, se vwa manman m ki reponn wi man. Epi lè w tande l fin reponn konsa man, pwoblèm wi nèg. Ou tande li di, Ey Wesley, koupe apèl la vin lave veso yo man. Ey, timoun mwen yo, jodi a nou tounen ankò, an nou moutre disiplin nou. Se depi kounye a pou nou kòmanse prepare nou, pou nou kòmanse mete nou sou sa, paske egzamen pa twò lwen la, egzamen pa twò lwen. Ey, Sonia, avanse non, vin reponn kesyon. Ey, Sonia, èske ou ka di m kòman yo te rele premye fanm ki te minis nan peyi Dayiti a? Madmwazèl, li te rele Alta Pascal Trujillo. Ok, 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 bon repons, bon repons. Ey, di m non, èske ou ka di m dlo ki divize Ayiti ansanm avèk Sendomeng, kòman yo rele sa? Kòman yo rele dlo ki divize Ayiti ak Sendomeng lan? Ey, madmwazèl, li rele Masak, rivyè Masak. Men avan se pa rivyè Masak li te rele non, mwen pa raple m non an. Sa fè li rele rivyè Masak, non an vin chanje, se yon prezidan ki te an Repiblik Dominikèn ki te rele Trujillo ki te rele Trujillo. Li te masakre yon pakèt Ayisyen. Ni Dominiken pou nwè, li te masakre tout, li te lage yo nan rivyè a. Kounye a non rivyè a tou chanje, li rele rivyè Masak. Se rivyè Masak ki separe Ayiti ak Sendomeng. Trè bon repons, trè bon repons, trè bon, trè bon. E di m non, èske ou ka di m kòman yo rele monnen peyi Dayiti a? Kòb n ap itilize a, kòman li rele? Ayiti nou itilize goud, madmwazèl. Monnen Ayiti a, li rele goud. Ok, dènye kesyon pou nou fini, Sonia. Èske ou ka di m kòman yo te rele premye dam, premye oubyen premye madmwazèl oubyen premye fanm ki te prezidan peyi Dayiti a? Pou byen di, èske ou ka di m kòman yo te rele premye dam ki te prezidan peyi Dayiti a? Men madmwazèl, se talè a m sot di wi, lè sa yo te poze m dam ki te premye minis. A men kounye a se menm dam sa wi. Li te rele Alta Pascal Trujillo, madmwazèl, e menm li menm te tou ki te premye minis lan wi. Ok, se nya bon repons, ou mèt al chita nan plas ou wi, ou mèt al chita. Ey, Mia, avanse, vin reponn, vin reponn kesyon. Ey, Mia, èske ou ka ban mwen non senbòl ki sou drapo peyi Dayiti a? Li gen yon kanno, li gen yon palmis ladan, madmwazèl. Trè byen, pitit, trè byen, trè byen. E dezyèm kesyon pou ou. Èske ou ka ban mwen non kapital peyi Dayiti? Kòman kapital peyi Ayiti rele? Men, kapital peyi Dayiti, madmwazèl, li rele Pòtoprens. Kapital peyi Dayiti, li rele Pòtoprens, madmwazèl. Bon repons, Mia, bon repons. Ey, èske ou ka di m kòman yo te rele premye prezidan peyi Dayiti? A pa towo a sou tablo a, madmwazèl. A pa towo a sou tablo a. Li te rele Jean-Jacques Dessalines, madmwazèl. Jean-Jacques Dessalines. Pou youn bon repons la, wi. Pou youn bon repons la, sa se towo sa ki te retire nou nan esklav la. Ki te retire chenn nan nan pye nou, ni nan men nou. Men ke nou se esklav mantal vye dirijan nou yo fè nou tounen. Esklav la toujou nan mantal nou. Bon repons, bon repons. Ok, Mia, katriyèm kesyon pou ou, Mia, nan ki kontinan Ayiti twouve li? Di nou nan ki kontinan Ayiti twouve li? An menm tan, madmwazèl, Jean-Jacques Dessalines se te anperè li te ye tou, wi. Jean-Jacques Dessalines se te anperè li te ye. Ayiti tou twouve l nan Amerik di Nò, nan Karayib la, madmwazèl. Li twouve l nan Amerik di Nò, nan Karayib la. Trè byen, trè byen. Hey, dènye kesyon pou nou fini. Ki lang ofisyèl peyi Dayiti? Ki lang ofisyèl peyi Dayiti? Madmwazèl, Ayiti pale de lang, men lang ofisyèl peyi Dayiti se kreyòl. Tout kote moun ap di kreyòl, franse, lang ofisyèl Dayiti se kreyòl. Sof ke nou menm Ayisyen, nou pale franse, nou pale kreyòl. Men Ayiti gon sèl lang ofisyèl ki se kreyòl. Lè y ap di lang ofisyèl Ayiti se kreyòl, franse, se pa vre. Ayisyen pale tout lang yo nèt. Ayiti nou pale franse, men lang ofisyèl peyi Dayiti se kreyòl. Kreyòl nou pale, se kreyòl ki lejè nan bouch nou. Bravo, Mia, bravo, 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 bravo. E, m pa gen anyen deba m ka fè sou sa. Pa gen deba m ka fè sou sa. Non, mèt chita, ou pare pou di sa. Depi m tou piti m ap goumen ak lamizè, m dòmi m dòmi m reve m retwouve m nan lamizè, nan rèv mwen vwayaje pandansetan mwen san viza, e w ap jwenn sa viza pandansetan m pa gen viza. Depi m tou piti m ap goumen ak lamizè, dòmi m dòmi m reve m retwouve m nan lamizè, nan rèv mwen vwayaje pandansetan m pa gen viza. W ap jwenn sa viza, pandansetan menm paspò m pa genyen. Bon, kot moun pran ansanm avèk Toma, dòmi, dòmi leve nan lamizè sa, nan reve vwayaje, pandansetan pa gen viza. Bon, ou pa gen viza ou vwayaje. Ou pa gen viza ou vwayaje. Apre sa, yon plas pou vle pou n kesyon nou, tande pa bay koze nan rèv ou vwayaje w la, tande. Ee, Toma, ee, nan ki kontinan Brezil ye? Di m non, nan ki kontinan Brezil ye? Le Canada est trouvé en Amérique du Sud. Ee, èske ou ka di m kòman yo rele kapital Larisi? Di m non, kòman yo rele kapital Larisi? Le kapital Larisi, se le Moscou. Le Moscou est un capitale de la Russie. W ap byen pase, w ap byen danse Toma. Santi w ap byen pase. Santi w ap byen pase. E di m non, èske ou ka di m ki pi gwo zile nan mond lan? Di m non, Toma. Èske ou ka di m ki pi gwo zile nan mond lan? Le pi gwo zile nan mond lan, li rele Kiba. Le Kiba, c'est une voisine. Oubyen vwazen Ayiti, oubyen zanmi. Nòmalman, sant egzamen an, ou genlè vle fè efò. Ke nou t ap fè efò, genlè w ap fè efò vre wi. E, katriyèm kesyon m gen pou ou. Kòman yo rele kapital Kanada? Di m non kapital Kanada. Men tande, kesyon sa yo mwen yo fasil wi. Yo fasil. E, kapital Kanada se Ottawa, mèt la. Se Ottawa. Ok, yo fasil non pa. Di non, èske ou ka di m ki mòn ki pi wo nan Ayiti a? Byen ke Ayiti gen yon pakèt mòn, gen anpil mòn. Ou k ap mache konsa, w bite wè tonbe sou mòn. Èske ou ka di m ki mòn ki pi wo nan Ayiti a? Mòn ki pi wo nan Ayiti a, mèt la, se mòn Lasèl. Mòn Lasèl, se li menm ki pi wo, wi, mèt la. Oh! Sa k ap pase konsa? Apa Toma jwenn tout kesyon yo? Sa k ap pase konsa? Nou fete lanmò Desalin, men nou pa fete lavi Desalin. Se li menm ki ban nou bwa lè nou pèdi fòs, pou lè nou leve kanpe. Kounye a, Toma, se sanba ou tounen nan klas la jodi a? Sanba ou tounen nan plas la jodi a? Al chita nan plas ou pou mwen, papa. Zoulou, avanse. Ok, Wesley, m tande w men. Di m non, Wesley, èske ou konnen poukisa pwason pa janm pale? Di m non, èske ou te konnen poukisa pwason pa janm pale? E poukisa menm, Dave? Di m non, poukisa yo pa janm pale? Paske moun konnen bèt yo ye, bèt pa konn pale. Paske lè yo pale menn, dlo ap antre nan bouch yo e dlo ap touye yo nèt ale wi menn. Se pou sa pwason pa janm pale wi menn. Oh, sa vle di se poutèt sa yo pa janm pale a? A mwen menn, yo te ka moute sou tè nèg yo pale menn, apre yo ta antre menn. Ey Dave, mwen gen yon gwo sekrè pou m di w wi menn. Mwen gen yon gwo sekrè pou m di w frè. Ou mete senti sekirite a cheri? Non cheri, non m pa mete non, poukisa ou mande m sa? Ebyen cheri, si machin nan fè aksidan se kèm ki pral kenbe w wi bebe. Si machin nan fè aksidan se kèm ki pral kenbe w. Ebyen di m non frè, m ap tande w menm ansanm avè w a, di m li non. A chak mwen gen 100 goud frè, li disparèt nan 5 minit wi menn. Ebyen ou deja konnen se paske ou renmen achte fritay wi menn. Ou renmen achte boulgrès menn. A monchè menn, se konsa fritay tounen bank nasyonal pou mwen wi frè. E di m non Wesly, èske ou tande nouvèl yo frè? Di m non èske ou tande nouvèl yo? Ou wè jodi an? Wi m ap koute w, ki nouvèl li ye paske m pa fè nouvèl non menn, di m non ki nouvèl li ye paske m pa tande menn. Bagay la pral grav wi. Oh frè ou pa tande menn. Ayiti pral pati la wè kite peyi a wi menn. Ayiti ap pati lap kite peyi a nèg. Oh ah di m non se poutèt sa tout fòs sa yo ap antre nan peyi a menn. Pou yo ka veye pou l pa pati menn, di m non se poutèt sa tout fòs sa yo ap antre nan peyi a menn. E di m e di m non ki kote Ayiti ap ateri menn. Mwen di m ki kote Ayiti prale non frè. Ayiti prale Lagonav. Ee Lynn, avanse vin reponn kesyon nou. Ee Lynn, premye kesyon pou ou. Ee, èske ou ka di m ki premye moun ki te dirije peyi Dayiti apre endepandans la? E pa granmoun nan kanpe la l ap gade madmwazèl. E pa granmoun nan kanpe la l ap gade m. Se Jean Jacques Dessalines li ye, madmwazèl, Jean Jacques Dessalines. Ok, bon repons, bon repons. E dezyèm kesyon, èske ou ka di m kòman yo rele bèl plaj nan sid peyi Dayiti a? Se Jakmèl li ye wi, madmwazèl, Jakmèl. Jakmèl toutan, Jakmèl. Ok, se byen, se byen. E lòt kesyon pou ou. Twazyèm kesyon. Kòman yo rele pi gwo mòn, pi gwo mòn nan peyi Dayiti? Byen ke Ayiti gen yon pakèt mòn. E di m non kòman yo rele pi gwo mòn nan peyi Dayiti? Li rele mòn Lasèl wi madmwazèl, se mòn Lasèl li ye wi. Ok, ok, bon bagay, bon bagay. E katriyèm kesyon pou ou. Di m non kòman yo rele gwo sit istorik nan nò peyi Dayiti? Èske ou ka di m kòman yo rele gwo sit istorik nan nò peyi Dayiti a? Li rele Sitadèl, madmwazèl. Li rele Sitadèl. Ok, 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 Lynn. Jiska prezan w ap byen pase. Di m non, èske ou ka di m, sa se premye, sa se yon dènye kesyon pou nou fini. Èske ou ka di m kòman yo rele pi gwo vil nan sid peyi Dayiti? Li se Okay wi, madmwazèl. Pi gwo vil nan sid peyi Dayiti, se Okay li ye. Ok, byen, se byen ou mèt al chita wi. Ou mèt al chita, sa tou byen pase. Mwen soti Pòtoprens, sa w pote pou m? Sou moto limyè a, pech nan pech. E, Kani, avanse, vin reponn kesyon. E, Kani, premye kesyon m gen pou ou. Èske ou ka di m kòman yo rele premye lekòl ann Ayiti? Se lekòl nòmal wi, madmwazèl. Lekòl nòmal. Ok, ok, Kani, se byen, se byen. E dezyèm kesyon, èske ou ka di m kòman yo te rele premye gouvènman nan peyi Dayiti? Madmwazèl, li te rele Tousen Louvèti. Tousen Louvèti. Ok, twazyèm kesyon pou ou, Kani. Èske ou ka di m ki non premye lavil kapital Dayiti? Wi, non premye lavil kapital Dayiti. Kap Ayisyen, wi, madmwazèl, Kap Ayisyen. Tout Ayisyen se Okap yo di. Okap, Okap, Kap Ayisyen, menm non li, wi. Ok, bon repons, bon repons. E, katriyèm kesyon, èske ou ka ban mwen non pi gwo zile ki genyen nan peyi Dayiti? Lagonav, wi, madmwazèl. Se Lagonav li ye, wi. Ok, ok, ok. Senkyèm kesyon e dènye kesyon pou nou fini. Èske ou ka ban mwen non premye lekòl fi ann Ayiti? Li rele lekòl Sen Jozèf, madmwazèl. Lekòl Sen Jozèf. Trè byen, trè byen. Ou mèt al chita, wi. Ou mèt al chita. M wè nou tout reponn kesyon. M wè nou tout reponn kesyon byen. M swete nan egzamen an n ap byen pase. E, timoun mwen yo, men mwen fyè de nou, mwen fyè de nou. Mwen pa regrèt ke m te vin fè klas la. Kontinye konsa. Revize epi respekte youn lòt. N ap reyalize bèl bagay. Bravo timoun mwen yo. E, Zoulou, èske ou ka di m ki pi gwo kaskad ki genyen nan Ayiti a? M ap tande w, frè. Pi gwo kaskad ki genyen Ayiti, mèt la, li rele Sodo. Pi gwo kaskad ki genyen Ayiti, li rele Sodo, mèt la. Bon repons, Zoulou, bon repons. Èske ou ka di m kòman yo rele kapital Etazini? Mèt la, kapital Otazini. Se pa Otazini, Etazini. Kapital Etazini, mèt la, se Washington, wi. Washington yo rele kapital Etazini. Bon repons, Zoulou, bon repons. E, di m non, Zoulou, èske ou ka di m kòman yo rele pi gran peyi nan Amerik di Sid la? Non gwo peyi, pi gwo peyi ki nan Amerik di Sid la, se Brezil. Se Brezil, mèt la. E bravo, Zoulou, bravo. M wè nou tout ap byen pase, wi. M pa konn pou ou, Tle ansanm avèk Manno, men m wè ou menm e Toma e Polo, m wè nou ap byen pase lè sa yo. E di m non, kòman yo rele kontinan Afrik? Èske ou ka di m kòman yo rele kontinan Afrik? Pou mèt la, kontinan Afrik, mèt la, Afrik? Kontinan Afrik, Afrik? Ok. E di m non, kòman yo te rele moun ki te dekouvri Ayiti a daprè listwa? Èske ou ka di m kòman yo te rele l? Moun ki te dekouvri Ayiti a, mèt la, li te rele Kristòf Kolon. Li te rele Kristòf Kolon, se cho Kristòf Kolon te twò cho, li pa t ka tann. Li vin dekouvri Ayiti a, li di m kò kout, se chode li te chode. Apre w wè Ayiti nan eta sa, wi. Kristòf Kolon te gen zizi sou biskèt. Byen jwe frè a, byen jwe. M konnen w pa pale, ou pa t ap pa fè blag menm ou menm nan. Genlè ou menm ou dòmi avèk blag, ou leve avèk blag, ou manje avèk blag, ou fè ou bwè avèk blag, ou bwè avèk blag ou menm. Oh! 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 Men mèt la, ou pa konnen blag se lavi. Blag se lavi, san blag nou pa ka viv. Manno, èske ou ka di m non pi gwo rivyè ki genyen nan mond lan? Pi gwo rivyè nan mond lan, mèt la, li rele Amazon, nan Amerik di Sid. Oke. E, w ap byen pase wi. E di m non, èske ou ka di m kòman rele kapital Lafrans? Vòlè ki dwe Ayiti yo wi. Kapital vòlè sa se a Pari rele wi mèt la. Se pa Pari? Pari, lè yo di w Pari, ou pi gwo ri, yo mèt fè yon blag Pari. Pari. Oke Manno, èske ou ka di m nan ki kontinan Japon ye? Di m non, èske ou ka di m nan ki kontinan Japon ye? Japon, mèt la, se Azi wi mèt la, kontinan Japon se Azi. Kòman yo te rele Ayiti avan li te endepandan? Mèt la, li te rele Ispanyola. Li te rele Ispanyola. Trè byen, trè byen. E di m non, kòman yo rele kontinan Mestik? Kòman yo rele kontinan Mestik? Mestik se nan Amerik di Nò li ye wi mèt la. Mestik se nan Amerik di Nò. Bon repons, ou mèt ay chita. Ou mèt ay chita. Woodley, èske ou ka di m kòman yo rele pi gwo rivyè Oseyan Endyen? Li rele Madagasika, mèt la. Li rele Madagasika. Oke, se byen, se byen. E, dezyèm kesyon, èske ou ka di m kòman yo rele kapital Kiba? Mèt la, e kapital Kiba rele La Avàn. La Avàn. Oke, Woodley, oke, m santi w ap byen pase la. Èske, twazyèm kesyon pou ou, èske ou ka di m kòman yo rele mòn ki pi wo nan mond lan? Mòn ki pi wo, pi wo nan mond lan? Mèt la, li rele Everest. Everest, si m pa di byen, m pa di byen. Pou kreyòl, m pa vrèman pa kreyòl, pale kreyòl konprann. Oke, byen jwe, byen jwe, byen jwe. M santi n ap byen pase la. Nou tout nèt m santi n ap byen pase. E, katriyèm kesyon m pou ou, èske ou ka di m nan ki kontinan Chili ye? Nan ki kontinan Chili ye? Mèt la, Chili, kontinan Chili se Amerik di Sid, mèt la. Amerik di Sid. Oke, byen jwe, byen jwe, sòlda. M santi w ap byen pati. E, di m non, senkyèm kesyon pou ou. Kòman yo te rele premye gouvènè peyi Dayiti? Mwen mande w premye gouvènè peyi Dayiti. Li te rele Jean-Jacques Dessalines, mèt la. Jòk premye. Se Jean-Jacques Dessalines li te ye wi, mèt la. Oke, oke, oke. M santi nou tout kalifye pou klas la. Pou egzamen an tou. M santi nou tout kalifye. Genlè egzamen an ap dous pou nou si nou kenbe konsa. Bravo, bravo. Kenbe konsa, paske jou pase, nou pa t konsa. Nou, n ap vini pase egzamen aprè. Li p ap dous pou nou menm. Vava ala pilouti, vava ala pilouti, vava ala pilouti. Wi, wi. Ou wè kijan tout moun ap gade nou nan machin nan, cheri? Ah, cheri, yo pa gade nou, bebe, yo pa gade nou. Y ap gade kijan ou bèl, men se pa nou menm y ap gade anndan machin nan, se ou menm y ap gade kijan ou bèl, bebe. Se sa, bebe, ou twò jalou ak bèl ti pawòl ou yo. Ou twò jalou ak bèl ti pawòl ou yo, bebe. Pa swete nou ta tonbe anba men polis non, bebe. E poukisa cheri ou di sa? Poukisa ou di pa swete nou ta tonbe anba men polis la? Paske ou vòlè kè m deja, cheri, paske ou vòlè kè m deja, si polis pran w, yo p ap kite n viv non, cheri. E, Zawanda, èske ou ka ban m non pi gwo zile nan mond lan? E, mèt la, pi gwo zile nan mond lan rele Grenland. Wè sa m di w la, mèt la, li rele Grenland. Oke, m santi nou tout ap byen pase. Èske ou ka di m kòman yo rele kapital Mestik? Di m non, èske ou ka di m kòman yo rele kapital Mestik? Li rele Meksiko, mèt la, li rele Meksiko. Oke, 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 m santi nou tout ap byen pase wi. E, lòt kesyon, kòman yo rele kontinan Almay? Oubyen, nan ki kontinan Almay ye? Almay? M pa manke manman, se pa manke papa. M di Almay, Almay, menm bagay la. Kontinan Almay, di m non. Mèt la, Almay se Ewòp li twouve, wi. Almay twouve an Ewòp. Ok, Yawanda, ok. E, lòt kesyon pou ou. E, katriyèm kesyon, wi. Wi, katriyèm kesyon. Kòman yo rele kapital Jamayik? Mèt la, kapital Jamayik se Kingston, wi, mèt la. Kingston li rele, wi, kapital Jamayik. Bon, m pap janm di w pa byen di non, paske se pa nou ki pitit peyi a, e pa nou ki papa peyi a. E di m non, èske ou ka di m ki non Chili te gen avan, avan li vin rele Chili a? Senkyèm kesyon, wi, èske ou ka di m ki non Chili te gen avan? E, Chili te rele Mapucho, mèt la. Chili te rele Mapucho. Apre li vin chanje, li vin rele Chili. Bon bagay, bon bagay. Ou fin reponn kesyon, ou mèt ale. Ou fin reponn kesyon, ou mèt ale chita. Tande ou mèt ale a, se pa lakay ou non. E, Wida, èske ou ka di m kòman yo rele pi gwo lak ann Ayiti? Li rele Etan Somat, mèt la. Etan Somat. Manke bliye. Ok, ok, bon repons, bon repons. E dezyèm kesyon, èske ou ka di m kòman yo rele pi gwo lak nan mond lan? Li rele Lak Kaspiyen, mèt. Lak Kaspiyen. Si m pa byen di, w a korije m, mèt la. Alèz! M santi n ap byen pase. Twazyèm kesyon, Wida. Èske ou ka di m kòman yo rele kapital Brezil? Kapital Brezil, mèt la, li rele Brasilia. Brasilia, nou menm Ayisyen, nou di Brezilia. Ou wè sa m di w la, mèt la, nou di Brezilia, men se Brasilia li rele. Ok, Wida, ok, li bon. Ou wè sa m di w la, li bon, depi jan m gade. Hey, kesyon m pou ou, èske ou ka di m kòman yo rele kontinan Afrik di Sid? Kontinan Afrik di Sid. Ebyen, mèt la, ta bèt a Lafrik di Sid, se Lafrik wi, mèt la. Se menm Lafrik la, wi. Waw, ou panse t ap pyeje w, wi, ou panse t ap pyeje w. Ou pa pran nan pyèj, non. Hey, lòt kesyon, kòman yo te rele premye moun ki te dirije revolisyon ayisyen an? Premye moun ki te dirije revolisyon ayisyen. Li te rele Tousen Louvèti, mèt la. Li te rele Tousen Louvèti. Waw! Waw! Timoun yo kapab espre yo fè pou y ap fè bouch moun pale. Bann timoun ak jourou. E tou mama nou wout li yo pa fè bouch moun pale. Byen fè, byen fè Widna, ou mèt al chita Widna. Toujou ap di, ou mèt al chita. Byen jwe. Woy, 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 nan lari. Woy, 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 prezidan Dazi. Woy, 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 nan lari. Woy, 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 prezidan Dazi. Ki bagay! Apa nou tout tounen sanba, nou tounen dansè nan klas la. Sa k ap pase konsa? Sa k ap pase nou konsa? Nègès, èske ou ka ban mwen non premye mèt lekòl ann Ayiti? Se te Joseph Anténor, mèt la. Se te Joseph Anténor. Ok, se byen, se byen. E dezyèm kesyon pou ou, èske ou ka di m kòman yo te rele premye ekriven nan peyi Dayiti? Li te rele Ignace Nahu, mèt la. Ignace Nahu. Ok, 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 bon repons. E èske ou ka di m kòman yo te rele premye, ki non, kòman yo te rele premye ekriven fi nan peyi Dayiti? Talè m sot poze w gason an, kounye a sa se pou fi a. Mèt la, e m ap di li wi, si pa bon w a korije. Paske m pa fin konn li non, e rele Marivier, se pa vre? Marivier ou Marivière? Marivier. Mèt la Marivier rele, m pa manman l, m pa papa l, jan m di m di. Depi w konn sa m di a, e kreyòl m pale mèt la. Marivier wi mèt. Ok, m ap kite l konsa, m ap kite l konsa, m ap kite l konsa. E èske ou ka di m ki non premye liv ann Ayiti? Non premye liv ann Ayiti? E, mèt la, liv la rele Zanmi lasosyete. Zanmi lasosyete. Ok, senkyèm kesyon e dènye kesyon pou nou. E èske ou ka di m kòman yo te rele premye sitiyasyon nou konnen ann Ayiti? Endepandans 1804, mèt la. Endepandans 1804. Trè byen, ou mèt ay chita. Ou mèt ay chita. Ou gen vas. Ok, Milanda Boulangit, èske ou ka di m kòman yo te rele dezyèm prezidan apre Jean-Jacques Dessalines? Apre Jean-Jacques Dessalines, kòman yo te rele lòt dezyèm prezidan an? Dezyèm prezidan apre Jean-Jacques Dessalines, mèt la, li te rele Pétion. Alexandre Pétion. Ok, bon repons, bon repons. Èske ou ka di m kòman yo te rele premye militè nan peyi Dayiti? Premye militè nan peyi Dayiti, mèt la, se te Toussaint Louverture, wi. Se te Toussaint Louverture. Ok, ok, Boulangit, bon repons. E, lòt kesyon pou ou, se twazyèm kesyon, wi, twazyèm kesyon. Èske ou ka di m kòman yo te rele batay yo te fè ann Ayiti, pi gwo batay la? Batay de Vètyè, wi, mèt la. Se batay de Vètyè. Ok, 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 bon repons, bon repons. Èske ou ka di m ki non premye gouvènè nan peyi Dayiti? Toussaint Louverture, wi, mèt la. Se Toussaint Louverture. Trè byen, trè byen, trè byen, trè byen. Ya, ou mèt ale, ou fini, wi, ou mèt ale. Ou mèt al chita, e pa ale lakay ou, non. Ok, Galèt, premye kesyon pou ou, ki non premye fi ekriven ann Ayiti? Marie Chauvet, wi, mèt la. Marie Chauvet oubyen Marie Chouvet? Ok, manman, ok, manman. Lè w pa di Marie Chouvet, lè ou pral di Marie Berejèn vre. E, an nou pase nan dezyèm faz la. Dezyèm kesyon pou ou. Ki premye pwofesè fi ann Ayiti? Kòman li se rele? Marivier, wi, mèt la, Marivier. Ok, se byen, se byen. E, twazyèm kesyon pou ou. Èske ou ka ban mwen premye gouvènè Dayiti? Se Toussaint Louverture, wi, mèt la, Toussaint Louverture. E, sòlda, lòt kesyon pou ou, katriyèm kesyon. E, ki premye pi gwo lwa ou konnen ann Ayiti? Ou wè jodi an? Lenglès, wi, mèt la. Lenglès, wi, paske se li menm ki toujou renmen bwè san. E, sòlda, kanpe ansanm avèk bagay Lenglès ou lo, bagay sa. M ap pale w de lwa peyi Dayiti, m p ap pale w de bagay satan satanik sa yo. M ap pale w lwa peyi Dayiti, lwa leta nan leta. Ebyen mèt la, e li ak kèlke pou m te pa sipòte w, epi w te di m sa, wè mwen di m lwa. Mwen se Lenglès m t ap toujou di paske se li k pi gwo lwa. Ebyen lwa peyi Dayiti se konstitisyon 1805 wi mèt la. Se konstitisyon 1805. Se sa. Se sa. Lenglès ou. Se sa w konprann. E, sè, èske ou ka di m? Sa se dènye kesyon pou m fini ansanm avè w. M pral nonmen non Lenglès ou la la. Èske ou ka di m, èske ou ka ban m premye non sit istorik peyi Dayiti? Se Sitadèl wi mèt la, Sitadèl. Nan nò li ye wi mèt la. Nan nò. E trè byen madam Agawou. Mwen ale wi. Mwen ale. Ou pa vin resite powèm paran yo bò kote m nan. Pèp ayisyen nou pral kriye. Men krèm, men krèm, men krèm marye a wi.